Si ou ta renmen achte yon kay espesyalman nan HUD foreclosure, ou pa konn kote pou kòmanse, videyo sa se pou ou. Mwen se Darlene Joseph, mwen se yon real estate broker, yon realtor ki nan Georgia. Yo rele m realtor kominote a. Mwen la pou m pataje tout enfòmasyon ke w ap bezwen sou achte, vann e envesti nan kay. Vin gade kay sa avè m ki se yon kay ki nan HUD foreclosure. HUD, HUD, li se abrevyasyon pou Housing and Urban Development. Se depatman sa ki kontwole afè kay nan gouvènman an. E se menm depatman sa ki kontwole, ki travay avèk loan FHA. FHA, kòm nou konnen, se loan gouvènman. Se sa k fè kay ke w ap jwenn sou sit hudhomestore.gov la, kay gouvènman yo, se kay ki te genyen loan FHA, epi moun ki te pran loan yo, yo default, yo pa ka peye loan nan, jiskaske kay la ale nan foreclosure. Gouvènman te prete w lajan avèk loan FHA a pou te achte kay la, ou rive nan pwen kote ou pa ka peye l, e yo bezwen lajan yo back, yo foreclose sou kay la, jiskaske yo menm y ap pral vann kay la pou yo kapab jwenn lajan yo back. Li enpòtan lè w ap achte kay sa yo pou konprann kijan sistèm sa a travay. Lè w ap achte kay foreclosure nan HUD Home Store, kay yo as is. HUD pa fè reparasyon nan kay. Kay yo pa menm genyen utilities on. Sa vle di, dlo pa on, limyè pa on, gaz pa on. Si gen youn nan kay sa yo ke ou jwenn epi ou vle al gade li, pote yon gwo flach, paske pa gen limyè nan kay la. Si ou enterese epi ou mete sou yon bid sou kay la, epi ou genyen bid la, li enpòtan pou fè enspeksyon malgre HUD ba w anpil enfòmasyon sou kay la, e dokiman sa yo, yo piblik, yo sou sit la tou. Yo ankouraje w tou pou fè enspeksyon pa w. Y ap ba w otorizasyon pou mete limyè, dlo, pou kapab fè enspeksyon an. E y ap ba w ase tan. Se sa k fè ou sipoze travay avèk yon moun ki konprann kijan sistèm achte kay HUD lan ye. Pou moun ki konprann li, se yon bon opòtinite pou kapab jwenn yon kay nan bon pri. Gen anpil moun, depi yo tande yon kay nan foreclosure, yo gen yon bagay negatif ki vini nan tèt yo. E se pa toutafè. Nan zòn kote kay sa ye a, anfas li, gen yon kay ki pa menm pi gwo pase l, ki sot vann de fwa valè kay sa. E moun k ap achte kay sa, se yon envestè, paske l wè opòtinite pou l al double lajan l lan. Li pral fè closing, li pral fè reparasyon, jan l ka fè, epi li pral mete kay la back sou market la ankò. Si w gen plan pou achte kay, konsidere achte yon kay nan HUD foreclosure. Ou pa janm konnen. Ou ka jwenn yon bon deal. Nou t ap gade Florida, kounye a ann gade Georgia. E pandan w la, nou mande w kapab renmen videyo a, kòmante, fè nou konnen sa w panse, e abòne avèk nou tou. Nou ta renmen plis moun jwenn enfòmasyon sa yo. Mèsi anpil pou sipò w. Kòm nou kapab wè, genyen anpil lòt kay tou ki nan foreclosure nan Georgia. Ou wè, tankou gen kay sa yo ke w ap gade la ki bati petèt 2 zan de sla, 3 zan de sla. Kay yo reyèlman resan. Kondisyon yo pa deplorab, kòm nou kapab di. Mwen te wè youn la nan Stone Mountain ke mwen vle montre w. Kat chanm a kouche, de twalèt edmi, e li menm gen yon basement. Sa se yon bon pri. Ankò n ap di w ede nou pataje enfòmasyon sa yo, abòne, epi m ap pran w nan pwochèn videyo a. E pa bliye, si w gen kesyon, ou kapab kontakte m. Nou la pou n sèvi kominote nou.